Salut, bonswa tout moun, kòman nou ye? Ankò yon lòt fwa ou avèk la bèl Lwil nou nan ti videyo sa. M ap pwofite okazyon pou mwen di mèsi avèk chak grenn nan nou menm ki toujou pran tan pou nou gade ti videyo m yo. Mèsi anpil avèk ou menm ki fèk abòne chanèl la. M ap di w byenvni ou lakay ou, ouvè kò w. Donk pa ezite pataje ti videyo la bèl Lwil nou yo, konsa w ap ka ede lòt moun grandi avèk fwaye yo e ensi ke bouste yo pou yo goumen pou tout sa yo vle nan vi a. Kisa mwen pote pou nou jodi an? Jodi an mwen vin mande w ke petèt gen anpil nan nou menm ki toujou ap di sa, oubyen menm si w pa konn di sa, ou tande yon lòt moun ap di sa, donk ase kourajez oubyen kouraje pou di ke ya m te gade yon videyo la wè nou t ap pale de yon bagay konsa, donk yon moun pa sipoze janm, janm, janm fè yon bagay konsa oubyen janm di yon bagay konsa. Èske si w pa reyisi relasyon ansanm avèk yon moun, sa vle di ke tout relasyon ke w ap gen pou fè yo, tout nèt ou p ap reyisi ladan yo? Paske anpil fwa, sa konn rive n te eseye yon relasyon oubyen n t ap mache nan yon relasyon oubyen n te fè yon relasyon avèk yon moun, epi relasyon an kraze, sa tou bòlgote vi nou. Swa moun sa di mwen m p ap janm renmen ankò, swa ke m p ap janm fè relasyon a distans ankò, swa ke mwen m pa kwè nan lanmou ankò, swa lanmou sa pa egziste ankò. Non, non, non. Se pa paske sa pa t mache avèk Ti Jak, Ti Pyè pral fè w menm bagay la. Menm si yo di ke gason se sizo yo ye. Donk, menm jan l te taye twal sa a, jodi an, demen si Dye vle, l ap taye yon lòt twal. Oubyen l ka taye twal sa a, demen si Dye vle, se cheve l taye, demen si Dye vle, se yon papye l al taye. Donk, zo pa zo pou yo montre w ke, donk, li la pou l vin taye, se taye l vin taye, pe enpòt jan sa ye a, l ap taye, nenpòt sa l jwenn nan, l ap taye. Donk, se sa ke yo vle fè konprann, donk, nan istwa ke yo di ke se yon sizo ke li a. Men se pa pou otan ke tout se menm bagay. Èske pa pou se menm bagay? Ah, frè w la wè l menm bagay? Kouzen w nan oubyen tonton w wè l menm bagay? No! Se pa paske sa pa t mache ansanm avèk entèl, sa p ap mache ansanm avèk moun k ap koze avè m kounye a, oubyen ki fèk renmen ansanm avè m nan. No! Anpil fwa w gen yon pi bèl relasyon k ap ret tann ou devan, men puiske ou chita fokis sou sa w te bay enèji w pou li ki pa t fonksyone a, sa vin fè ke ou pa ka libere w pou viv relasyon sa k ap ret tann ou, oubyen pou viv sa moun sa pa tann de ou, oubyen pou viv sa moun sa pote pou ou nan vi w. M vin di w sa nan ti videyo sa a. Met fanm sou ou, met gason sou ou pou ranmase sa k ap vin jwenn ou nan vi an. Pa kite se ou menm ki mete yon baryè pou bonè w. Pa kite se ou menm ki mete yon obstak devan w pou anpeche w jwi lavi, pou anpeche w viv avèk moun egzakteman ki vle viv ansanm avè w la. Nan vi an gen, ap toujou, w ap toujou jwenn sa nan vi an. Gen bon, gen move. Gen moun ki konn sa yo vle, gen sa tou k pa konn sa yo vle. Anpil fwa ou konn wè, ou konn pou bèl pou yon moun, epi yon lòt moun, ou se prensès pou li, ou se yon rèn pou li. Anpil fwa ou konn wè gen yon moun ki pa menm gade w kòm yon gason menm, donk ou al jwenn yon lòt moun, li trete w tankou yon king, li trete w tankou yon wa. Donk se fason pou mwen di nou ke aprann bay tèt nou chans. Aprann dakò ke nou te tonbe, men sa pa vle di ke n ap toujou ret atè a. Donk, yon sitiyasyon pa vle di ke tout vi w se sa ke l ye. Yon chapit nan liv lan pa enteresan, sa pa vle di tout liv la pa enteresan. Chapit sa gen dwa pa t bon. Chapit sa gen dwa se pa pou ou l ye. Chapit sa gen dwa pa enterese w. Donk, pase chanje paj lan. Chache yon lòt chapit. Si w estime ke se liv lan ki pa bon menm, depoze l yon kote, pran yon lòt liv. Donk, sa pa vle di ke liv lan pa bon tou paske chapit lan pa enterese w jan m sot di an. Donk, li gen dwa pa enterese w, donk li enterese yon lòt moun. Li pa bon pou ou, li bon pou yon lòt moun. Donk, aprann dakò ke nan vi an w ap toujou jwenn sa. Men sa pa vle di ke pou chanje istwa w pou sa. Sa pa vle di pou pa still anvi viv pou sa. Sa pa vle di ke ou pa gen menm enèji pou ale pi devan. Men non. Non ma chérie. Non bébé. Sa pa vle di ke tout lavi w ap janm konsa. Tout relasyon ke w ap fè. Pou jis ap panse a, se mwen k pwoblèm nan, m gentan sou 3 mennaj, prèske se menm bagay lan ke l ye, swa se de lajan m ke w ye, swa se fè bagay avè m ki enterese yo. Donk pa bliye mwen te fè yon videyo, li sou chanèl la, kote mwen t ap pale di ke kisa k de baz yon relasyon, si w fè relasyon sou sèks, se nòmal, tout moun ki ou kwaze ansanm avè nan vi w, donk kò w fin fè bagay yo pral fè w yo. Donk, si w pa swiv mwen di w, al gade ti videyo a, w ap konnen egzakteman baz relasyon sou kisa pou fè l, paske tout bagay ou bezwen pou li avanse oubyen pou l pwogrese, pou reyisi l, fòk gen yon prensip. Fòk ou gen yon prensip pou w mache, menm si ou p ap swiv li a la lèt, men w ka di egzakteman gen 3 etap ke m pa dwe sote yo. 3 etap sa yo fò m pase ladan yo yonn apre lòt. Donk pou m rive atenn objektif oubyen pou m rive kote m vle rive a. Sou fason pou mwen di w cheri, sispann repete sotiz ke mwen menm m pa kwè nan sa k rele lanmou. Lanmou pa egziste, lanmou sesi, paske yon moun te fè w mal. Non, lanmou pa responsab sa moun fè w. Moun nan fè w afè l paske l se yon egoyis, paske l gen yon lòt defo, paske se pa t moun pa w lan sa. Se pa la bonne personne. Sèlman sa. Men se pa paske lanmou pa bon. Non, lanmou twò ekstraòdinè pou l ta fè moun mal. Hein? Tou senpleman, se pa t moun pa w lan sa. Bay tèt ou yon chans, rekòmanse. Bay tèt ou yon chans, retounen gen konfyans nan tèt ou. Aksepte sa k ap vini jwenn ou yo. Pa mete baryè antre ou menm ansanm avèk bonè. Paske anpil fwa, nou kite twòp pè sa k te pase m dans le passé, twò fokis dans le passé. Epi gen yon bèl ti grenn oubyen yon bon ti grenn ki jis gen yon plan pou ou. Li anvi al pi lwen avè w, men piske l pa ka konprann ou paske ou twò twomatize avèk pase w, ou twò ap panse avèk ex ou, sa vin fè l pè paske li menm tou li pa vle soufri. Mwen fè videyo sa a se yon fason pou mwen kapab anime w. Donk, m konnen gen anpil nan nou menm petèt ki pran echèk, gen yon bagay ke w t ap atann de yon moun. Donk, ou pa jwenn li oubyen gen yon bagay ou pa t ap janm atann nan yon moun. Donk, se li ki rive w. Montre ke w pi fò ke sa k rive w la. E w ka rekòmanse, w ka rekòmanse, w ka rekòmanse. Pa bliye nou la pou n pran swen w, sitou pou medam yo. Nou la pou n pran swen w, donk, chak fwa w pran swen w, se pa kite menm erè sa a repete ankò. Donk, se vre se yon erè, fè an sòt ke pou afwonte l, men pa kite l rerive w ankò. Pa kite kòmsi se yon repetisyon. Ou pa t ka pran yon kout ba nan men yon nèg paske l pa t di w li te gen madanm wi, paske l pa t di w li te gen pitit. W al pran menm kou a nan men yon lòt. No! Lè sa ou pral fè yon lòt relasyon, se make sure ke ou konn moun sa a kounye a, paske menm erè sa pa ka repete. Donk, ou konprann, gen yon seri de echèk ou pa kite ou fè ak repetisyon nan vi w. Lè fini ankò, jan mwen di w lan, pa mete pyès baryè pou bonè w. Sa pa t mache avèk Pyè, Ti Jak pa vle di pral fè menm bagay la. Sa pa t mache ansanm avèk Jan, sa pa vle di Alsis pral fè w menm bagay la. Donk, se fason pou mwen di w ke pandan w ap veye an, make sure ke ou prè pou relasyon sa k ap ret tann ou. Paske gen yon pi bèl relasyon k ap ret tann ou. W ap sezi wè sa. Yon jou w a di m te di w sa. Gen yon pi bèl relasyon k ap ret tann ou. W ap wè, sa se vrèman lanmou vi w. Ou potko janm kontre a lanmou. Donk, fè an sòt ke tout sa k te pase yo pase. Ou pase trè, ou chire liv sa. Pa menm istwa a menm ou chire non. Pa sèlman istwa oubyen chapit lan ou chire non. Ou chire liv sa e pou ou rekòmanse a nouvo. E ou vin rekòmanse, ou rekòmanse tou fe, tou flam, tou limen. Donk, se yon fason pou mwen di nou, mes amours, pa sispann viv paske yon moun te ba w yon kou nan do oubyen paske l te ba w yon so, paske w pran yon gwo so. Se met sou ke w te pran yon gwo so, men w ap releve. E pandan w releve a, ou releve pou de bon. Donk, se te avèk nou la bèl nou nan ti videyo sa. Mwen kontan pou m toujou vin pataje yon bèl ti videyo avèk nou. M ap ret tann ke ou menm tou montre m ke ou kontan chak fwa m pote yon ti videyo pou ou gade yo, ensi ke ou pataje yo avèk zanmi yo, fanmi yo, tout ras ou, tout zansèt ou. Pou ka ankouraje la bèl nou, paske chanèl la fòk nou degaje nou pou nou fè chanèl la mache. Donk, se nou menm m ap ret tann degaje nou fè chanèl la mache. Konsa bon mwen ka travay pou m pote pi bèl bagay pou nou. Donk, mwen te kontan pou m te vin pataje ti videyo sa ansanm avèk nou. Pwoteje tèt nou, pwoteje relasyon nou, pa mete pyès obstak pou ou menm ansanm avèk moun ki nan vi w lan, koz ex ou te fè yon bagay, koz ou pa janm kwè nan moun ankò depi lè ex ou te fin fè yon bagay la. Donk non, wi fò w fè pridan, wi fòk ou fè atansyon pou menm bagay la pa repete, men bat pou se pa ou twò twomatize ki fè ou fè relasyon an pa ka fonksyone. Epi pa al fè moun viv sa moun te fè w nan vi w. Paske se pa moun sa ki te fè w sa l te fè w lan. Pa al fè moun pase mizè paske te gen yonn fè w pase mizè. Non. Nou tout vini sou tè a pou nou viv. E fòk nou degaje nou pou nou viv. Pwofite lavi, renmen moun ki renmen w, bay tout moun ki pran san w, ki pran tan w pou yo pale avè w, pou yo konn pwoblèm ou, ki enkyete w de yo, ki sansib pou ou, bay tout enpòtans, bay tout enpòtans, anbrase lavi. Nou pa vin pou nou ret sou tè a, pa bliye se pawòl m di plis nan videyo m yo. Nou pa vin pou nou ret sou tè a, se make sure ke ti tan w gen pou fè a, ou fè l byen avèk yon moun ki renmen w, avèk yon moun ki la pou l sipòte w, avèk yon moun ou ka konte sou li. Konsa, lè w ale w ap di ke w pa regrèt paske w fè 30 an sou tè a, ou te byen fè 30 an. Ou te viv lanmou. M te kontan pou m te avèk nou. Pa bliye, lè w fin gad ti videyo sa, kite yon ti kòmantè pou mwen. Like videyo a, ensi ke pataje l ak tout zanmi w, tout fanmi w, tout ras ou. N ap kwaze yon lòt fwa. Excuse-moi. N ap kwaze yon lòt fwa pou yon pi bèl, pi bèl, pi bèl videyo. Ciao, à la prochaine, mes nounous. Bye bye.